pawòl ou, Seyè. Men nou konnen vrèman gen anpil dispozisyon ki gentan fèt, Seyè, pa kanal sèvitè ou. Kote ke vrèman nou pral konsole, kote ke nou pral restore, Seyè. Kote ke vrèman nou pral jwenn de pawòl nouvèl, Seyè, paske pawòl ou toujou nouvèl, Seyè. Tanpri, Seyè, m ap mande w souple, ou va kouvri e sèvitè ou, Letènèl Dye, ki pral prekonize mesaj de ta parole, Seyè. Ka nou konnen, Letènèl Dye, Papa, ke semèn sa, Letènèl Dye, va yon semèn restorasyon, Letènèl Dye, e pou chak moun an patikilye, o Etènèl notre Dieu, tanpri, n ap mande w kapab soufle ankò aswè a, Seyè, ke nanm yo va restore, ke nanm yo vrèman e va manje aswè a pawòl ou, Seyè, ki efikas, pawòl ou, Seyè, ki dous, pawòl ou, Seyè Dye, ki ka sèvi tout bagay aswè sa a. Tanpri, Seyè, nou beni non, nou egzalte non, e nou kwè, Seyè Dye, tanpri, e avèk timoun yo, m ap mande w fè yo ka konprann egzakteman pawòl ou, lè pawòl ou ap preche, Seyè, pou ke yo kapab vrèman genyen lakrent lan, pou yo ka gen soumisyon, Seyè, e devan pawòl la, Seyè, ka pawòl la, Letènèl Dye, e se li menm ki senbolize vrèman Bondye, e se li menm ki senbolize tout bagay, e la Sentrinite, Seyè. Tanpri, Seyè, tanpri, m ap mande w souple koulye a menm, ke kote ou, sèvitè w pral pale, Seyè, kote w pral pale, Seyè, enben, tout latè se fè silans, Seyè Dye. Tanpri, Seyè. Se kri kè nou, c'est ainsi que nous t'en prions. Par ton Fils Jésus-Christ, à lui soit la gloire, l'honneur, aux siècles des siècles. Amen. Donk, n ap mande egzakteman piblik la, li va aklame Sentespri Bondye e nan lavi sèvitè Bondye a ki pral avanse koulye a menm. Dakò. Mèsi. Maintenant que la paix, que la grâce de Dieu vous soit donnée. Pèp Bondye, Bondye beni w. Nou salye non Bondye nan lavi nou, nan lavi chak moun ki la aswè a. Nou bay Bondye glwa, nou ba li lonè, nou ba l louwanj, adorasyon ke li menm sèl merite. E nou remèsye Bondye ki akòde nou gras, ki fè nou favè, mèt ke aswè a nou se youn ke Bondye chwazi de manyè aske pou nou prezante la parole du Dieu vivant. Nou salye chak òm de Dye, chak pastè e chak evanjelis, doktè ki prezan nan kay la, nou salye dam yo e tout moun ki responsab. E nou salye osi PDG radyo a, Radyo Rekonfò k ap fè yon sipèb travay. Nou salye tout mizisyen yo e answit tout staff k ap travay e nou reklame gras e benediksyon Bondye sou lavi nou aswè a. Donk non nou se Frè Franck Eugène, pou moun ki pa rekonèt nou, non nou se Frè Franck Eugène, donk nou se ti frè pastè Oril, nou menm manman, nou pa menm papa. E m kwè chak moun ki la a konprann sa. Ke Senyè a beni nou. Donk nou p ap fè anpil tan, nou ta vle ouvri lapawòl ansanm pou nou fè yon kout lekti, n ap li yon sèlman yon vèsè, se Ak chapitre 4, le verset 12. Actes chapitre 4, le verset 12. Donc, pour le respect de la parole de mon Dieu, je vous prie à toute assemblée se mettre debout pour le respect de la parole du Seigneur. Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Que le Seigneur capable bénir cette portion de lecture pour l'édification de nos âmes. Nou mèt chita nan plas nou. Amou Bondye pi gran pase tout sa lanmou ak zanj k ap di. L ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye chèche moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prè pou l padone. Amou Bondye se rich, se pi, li san mezi, li fò. Amou sa a dire toutan, se kantik tout zanj yo. Amou sa a dire toutan, se kantik tout zanj yo. Lè tout jou ak lane pase, lè tout twòn, tout wa fin tonbe, lemond ki pa priye jodi va chèche mwayen pou sove. Amou Bondye va la toujou, la san mezi, la fò, lafòs Bondye pou sove nou, la kantik tout zanj yo, lafòs Bondye pou sove nou, la kantik tout zanj yo. Si nou ki ka chanje lanmè kon lank nan syèl la pou n ekri, si tout bwa sou latè te plim e tout kote kapab ekri, men pou yo ekri lanmou Bondye ta fin seche. Lanmè e syèl la pa ta ka kenbe tout zèv lanmou te fè. E syèl la pa ta ka kenbe tout zèv lanmou te fè. Amou Bondye se rich, se pi, li san mezi, li fò. Amou sa dire toutan, se kantik tout zanj yo. Amou sa dire toutan, amen. Se kantik tout zanj yo. Lapè Bondye avè w. Nou beni non Bondye ankò yon fwa ki fè nou gras aswè a pou nou kapab prezante la parole du Seigneur Jésus-Christ. Donk aswè a se senkyèm sware nan pwogram sa a. Nou kwè ke gen anpil òm de Dye, predikatè ke Dye te gentan deziye donk pou prezante la parole du Seigneur. Anpil moun beni deja, anpil moun edifye, fòtifye, e gen nanm ki restore, gen nanm ki resevwa Kris nan lavi yo, e nou kwè ke Dye pa yon Dye monotòn, men Dye toujou gen pwovizyon. Konbyen moun ki kwè Bondye gen pwovizyon aswè a? Si w kwè Bondye gen pwovizyon, kriye alelouya glwa! Kriye mèsi Senyè! Kriye louwanj pou ou Senyè! Yes, paske il est le Dieu tout puissant, il est le grand Dieu de l'univers. E tèm y ap trete pandan jou k pase deja yo nan senkyèm sware a, kisa tèm nan di? Jezi se? Kisa tèm nan di? Bay moun bò kote w la men, di l Jezi se soli. Men nou dezyèm moun, di l Jezi se solisyon. Si w kapab anbrase moun kote w la, di l Jezi se solisyon. Pa anbrase yon lòt moun non, moun konnen ki gen pwoblèm, k ap travèse yon tray difisil, ki nan yon sikwi fème, ki pa gen sekou, ki pa gen pèsòn. Di l Jezi se solisyon. Kriye alelouya! solisyon. Woy, si w kwè pawòl sa a, di Jezi w se solisyon. Wi, Jezi se solisyon de tout tip de pwoblèm. E tout sa ke w te kapab andire, pwoblèm, difikilte, e sou lavi sa a, Jezi se solisyon. E piske gen solisyon, il semble que gen pwoblèm kanmenm, gen difikilte, gen wout difisil, gen tray w ap travèse, gen de kafou k difisil, ou pa wè monte, ou pa wè desann, ou pa gen moun pou rele, ou pa gen anba, ou pa gen anwo, men aswè a m vin pou m di w, Jezi se solisyon nan tout tip de pwoblèm. Wi, Jezi se solisyon. Donk aswè a nou ta vle ale nan liv kòmansman an menm, nan premye liv ki ekri ki se Jenèz, paske labib di ke Jezi kreye tout bagay o kòmansman, Dieu créa les cieux et la terre. E lòske Dye fin kreye tout bagay, Bib la di tout bagay bon, Dye deklare tout bagay bon. E aprè l fin kreye tout bagay, Dye kreye lòm alafen. Lòm se li kwafe tout kreye tout sa ke Dye kreye, se lòm ki kwafe kreyasyon an, se lòm ki kreye an dènye, e lòm lè Dye ap kreye, lòm pa t prezan, lòm te la an espri men an chè fizikman, palpab lòm pa t prezan, men lòske Dye fin kreye tout bagay, li kreye lòm alafen, li kreye lòm a limaj li, a notre ressemblance, e l kreye lòm. E labib di ke nan Jenèz chapitre 2, Lè Dye fin kreye lòm nan, li fè yon mas labou. Lòm pa t ka sekwe, lòm pa t ka mouvmante. Men lè Dye fin kreye lòm, Dye soufle nan lavi lòm nan, li mete souf de vi. E imedyatman lòm fin resevwa souf de vi, lòm vin yon èt imen, lòm ka mache, lòm ka fonksyone, li ka leve men l, li ka fè tout bagay. E Labib di lè Dye fin kreye lòm, lòm te sen, lòm pa t gen anyen kòm tach. Lòm pa gen peche nan li menm, men Dye kreye lòm nan dans l'état de l'innocence. Lòm nan lòske Dye fè le nom de Dieu, e answit lòm nan gen pou devwa pou l sèvi le Dieu créateur, le sèl Dye nou dwe sèvi, le sèl Dye nou dwe adore, non l se Letènèl dèzame. E la Bible di ke lòm, pandan ke lòm ap viv, lòm te gen de bòn relasyon avèk Bondye, yo te chita ak Bondye, yo te zanmi ak Bondye, yo konn dyaloge avèk Lèseyè. E piske Dye fin kreye l, la Bible di ke Dye mete abilite nan lòm nan, li ba lòm nan kapasite de chwazi. Lòm nan gen kapasite pou l chwazi, pou l fè sa l vle chwazi. Si l vle adore Bondye, si l vle fè yon lòt bagay, ou pa kreye nan yon fason ke yon diktatè ki kreye w, men se yon Dye ki kreye w, li ki dwa avè w libre abit. Libre abit sa a, ou gen pou devwa chwazi adore le Kreyatè, ou gen pou devwa pa chwazi adore l, men Dye kreye w avè w libre abit. Men piske lòm ap viv dans l'état de l'innocence, peche a te toujou la, li te la men lòm pa t konprann peche a. E se la rezon pou lakèl la Bible di, aprè ke Dye fin kreye lòm, lòm zanmi ak Bondye, Dye pral fè yon premye tès sou lòm nan. E premye tès ke Bondye pral fè, se ke Dye, li plante yon jaden an End, li fè pouse tou lèzab agreyab a vwa, agreyab a manje, tout bagay nan prezans pou lòm nan wè, pou l rejwi dan le jaden. Se yon tès ke Bondye ap fè, e lè l fin kreye l, la Bible di, Dye plante nan mitan jaden an ab de la connaissance du bien et du mal et arbre de vie. E Dye defandi a lòm nan, nan Jenèz chapitre 2 vèsè 16, 17, li di lòm nan, ou kapab manje tout ab, tout fwi nan jaden an, men eksepte arbre de la connaissance du bien et du mal, le jour tu en mangeras, tu mourras et tu mourras certainement. Wè nou ki kwè pawòl Bondye sèten aswè a. Si w kwè pawòl Bondye sèten, kriye alelouya! Pawòl Bondye a pa gen manti ladan l, sa wè Bondye di a l ap fè kanmenm. E sa fè ke chak moun k ap tande, men yo toujou mache dans l'obéissance à notre Dieu, notre Créateur, le grand Dieu tout-puissant. E la Bible di, piske lòm ap viv dans le jardin, men Dye pa t pale lòm nan de ènmi k genyen an, men sèlman li egzijans li anvè lòm, lòm gen pou devwa adore e sèvi Bondye, rekonèt Dye kòm le sèl Dye souveren sou tout la kreyasyon e l ap domine sou lòm. Wè moun ki kwè Bondye ap domine sou l aswè a, di Senyè domine sou mwen. Woy, di Senyè domine sou mwen. Paske Letènèl è le Dye kreya, le Dye souveren. Konbyen moun ki kwè Bondye se Bondye souveren an? Kriye viv Bondye souveren an. Kriye viv Bondye souveren an. Paske pandan w ap di viv Bondye souveren an, ou ka jwenn libète, delivrans. Paske pandan w ap rele Bondye souveren, le Dieu des cieux, E Labib di ke lòm rive yon moman, lòm dezobeyi. Gon ènmi k vin flate lòm, li flate lòm nan de manyè aske l manipile l pou l devye l nan de plan Bondye, e piske l fin devye lòm, e lòm tonbe nan sa ke Dye te entèdi l fè, e imedyatman zye lòm nan louvri, e lòm nan vin wè l nan eta ni, li sòti nan leta de linosans, kounye a l vin rekonèt byen ak mal, e imedyatman Dye gade nan sentete l, li pa wè lòm, e Dye fè deplasman, Dye rantre nan le jaden, paske imedyatman lòm yo fin manje ab la, Bib la di, zye yo louvri, yo wè yo ni, lòm vin wont, paske premye bagay peche a fè, li mete lawont nan kò lòm nan, li mete wont nan lòm nan, se sa peche a fè, imedyatman lòm peche, lòm kouri, lòm pral kache, lòm fè tout manèv, tout bagay, li kreye posiblite pou l ta efase peche a, pou l ta efase pwoblèm nan, efase ak sa, ak de dezobeyisans lan, tout sa l fè, l kache fèy pou l kouvri sa, li pa ka kouvri l, paske le Dye kreyatè, kèlkeswa kote w kache li, li kapab wè w. E tout sa lòm nan fè l pa t kapab kouvri peche a, e lòm rete nan peche a. E imedyatman Dye rele lòm, Où es-tu, l'homme? Se sa Bib la di wi, pandan Dye parèt, li rele lòm, Où es-tu, l'homme? E Labib di pandan Dye ap rele lòm, lòm ap kouri. Pandan Dye ap rele lòm, lòm ap kouri. Men piske Labib di sa Bondye di, donk men Bondye reyalize l. E piske Dye te di lòm nan imedyatman w dezobeyi, men sa k ap rive w, w ap mouri, w ap mouri sètènman. E lajistis de Dye pa gen jwèt nan sa. E imedyatman Dye pa ka egzèse jistis li, sèke Dye pa Dye ankò, paske Bondye se Dye de jistis ke l ye. Pa gen pèsonn ki konprann ke li ka fè sa l vle, viv jan l vle. Gon Dye de jistis. Ou menm k ap fè moun enjistis, gon Dye de jistis. Lò lè a rive, w ap kontre ak Dye jistis lan kanmenm. Lè w kontre ak jije, l ap jije w kanmenm, paske il est le Dieu juste. Li se sèl Bondye ki jis. Pa gen lòt jis ankò, sèlman Bondye ki jis. E se sa k fè ke Bib la di, jistis Bondye menm mande Bondye pou l mete lòm deyò. Men sa m renmen ak Bondye, anndan jijman Bondye a, Dye toujou fè gras. Ba bò kote w la lamen, di l Bondye konn fè gras. Gen yon lòt moun bò kote w la, di l Dye konn fè gras. Ay, ay, ay. Si w wè gon moun ki gen pwoblèm, di l Dye konn fè gras. Paske pandan ke lòm peche, jistis Bondye mande Bondye pou l mete lòm deyò. Jistis la pouse lòm deyò. Men Bib la di ke kè Bondye ap dechire, lanmou Bondye nan kè l pou lòm, paske lòm li fin kreye a imaj li, a notre ressemblance, kè l ap dechire, l ap pouse lòm met deyò, paske jistis Bondye mande pou l mete lòm deyò, e lanmou Bondye mande ke il fallait que Dieu fè gras. E premye gras lòm nan resevwa nan Bondye, anndan jistis Bondye a, anndan jijman Bondye a, se ke Labib di ke Dye egòje yon ti ayo san defo. E anndan ti ayo sa a, yo di san vèse pou le pardon de vos péchés. Paske san lefuzion du sang, pa, il n'y a pas de pardon pour le péché. E po bèt lan, se li menm Bondye sèvi, li fè vètman lan rekouvri lòm e l mete l deyò nan le jaden. E piske Dye fin mete lòm deyò, n ap wè jijman, se yon jij ke Dye plase andedan lòm. E chak moun k ap viv sou latè, yo gen konsyans sa a. E sa k fè ke Dye, dans son amour, dans sa grâce infinie, Dye fè plan. Ba bò kote w la men di Bondye fè yon plan pou ou. Alelouya. Ay. Men nou moun bò kote w la, di Bondye fè yon plan pou ou. Di l ke Bondye tèlman renmen w, Bondye fè yon plan pou ou. Paske Bondye pa kite nou non, malgre nou fin peche, men lanmou Bondye mande pou l fè plan pou ou. E sa k fè ke menm ke nan eta w ye a, kèlkeswa jan w ye, Bondye fè yon plan pou ou. E aswè m vin envite w pou rantre dans le plan de Dieu, paske Dye fè plan. Kèlkeswa moun ke w ye. Menm ke w ka wè peche a konn maltrete w se vre, men konnen Bondye fè yon plan. E se sa k fè ke anndan plan Bondye a, Bondye pa inyore chak moun malgre n ap viv eta n ap viv, men Dye gen yon plan sou lavi w. Menm ke w malfetè aswè a, Dye gen plan, ou se ougan, Dye gen plan, ou se manbo, Dye gen plan, ou gen poud nan men w, Dye fè plan pou lavi w. Konbyen moun ki kwè Bondye fè plan pou lavi l aswè a? Kriye alelouya! Yes, Bondye fè yon plan. Nan jenè aprè lòm fin peche, Dye jije yo, li bay chak moun santans yo, Adan, Èv, sèpan, li ba l santans yo. Nan Jenèz 3:15, Labib di, Dye fè plan sali. E sa k fè nan plan sali a, li di ke la postérité de la femme brisera la tête du serpent. E imedyatman li pale la, nou pale wè Jezi. Se Jezi ki pral vini sòti nan fanm nan, nan linye fanm nan. Se la ke plan Bondye a sòti pou ta sove nou, pou l sove nou nan le peche. Paske Dye regade lè Dye ap panse, li pa ka kite n nan eta n ye a. Paske rezon k fè ke jis si Bondye mande mete n deyò, paske gen ab de vi nan jaden an. O, nan mitan jaden an, gen yon ab de vi. Dye di, si lòm retounen pou l al manje ab de vi a, lòm ap rete nan peche a, l ap vyeyi nan peche a, gade l ap tounen yon vye kòn ki p ap ka mouri. Men nan gras Bondye, nan amou Bondye, lè Bondye fin mete lòm deyò, Bib la di Dye chwazi de cheriben. Li mete a la antre di jaden a, epi yo kwaze, yo bloke lòm, alelouya, pou lòm pa rantre nan le jaden d'Eden, de manyè aske yo a manje ab de vi a. Men malgre Bondye bloke w manje ab de vi a, men Dye gon plan pou l sove w. Gen moun ki kwè Bondye gon plan sa pou l sove l. Kriye viv plan Bondye! Kriye viv plan Bondye sou lavi m! Yes, la Bible di ke lè Bondye fin fè plan pou l sove limanite. La Bible di ke depi nan pwofèt nan Ezayi chapitre 7 le vèsè 14, Ezayi pwofetize pou l di ke yo di ke gon vyèj ki pral ansent, vyèj sa pral fè yon pitit, pitit sa sa rele Emanyèl, ki sinifi Dye est avec nous. Ba mwen la men di l Bondye avè w aswè a. Woy, men nou moun bò kote w la aswè a, di l Bondye avè w. Woy, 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 di l Bondye avè w. Konbyen moun ki kwè Bondye avè l aswè a? Kriye alelouya! Bondye avè w, se plan Bondye pou l sove w. Kèlkeswa jan w ye, pou sa mwen ak Bondye. Kèlkeswa nivo peche a, Dye di m gen gras pou ou. Kèlkeswa eta peche a, Dye di gen gras. E menm ke w malfetè, Dye renmen w. Menm ke w se manbo, Dye renmen w. Menm ke w bay moun kout poud, Dye renmen w. Menm ke w ap detwi moun, Bondye renmen w. Menm ke w ap vire mouchwa wouj nan pòch ou, Bondye renmen w. Paske Labib di nan Jeremi chapit 18, Dye pa dakò pou mechan an mouri. Men se ke Dye ve, se ke lòm nan abandone le peche, retounen a. Se sa Bondye vle wi. Se pou nou retounen, kite peche a, abandone peche a, vin jwenn bon, vin jwenn Bondye. E se la ke nou pral wè ke aswè a, le plan de Dieu pase pa Jezikri. E n ap wè ke Dye itilize sèt dispansasyon. La première dispensation de l'innocence, de la conscience, et le gouvernement humain, et le patriarche. Nou wè ke senkyèm nan, ki se lalwa, sizyèm nan, ki se lagras. E anba sèt moman ke n ap viv la, sou la sizyèm dispansasyon, ki se lagras di Senyè, lagras di Senyè. Se gras sa k fò la, se gras ki fè m kenbe mikwo, paske yon lè mwen menm pa t la tou. Yon lè se nan mond lan m te ye, men gras Bondye nan plan Bondye m te nan plan l. Dye fè m gras aswè a, mwen gen li. Mwen gen mikwo! E chak pastè k la aswè a, se gras Bondye. E sa fè ke chak moun k ap viv, yo bezwen fè moun gras. Gen moun ki konprann ke jan yo ye a, se konsa yo te ye. Non! Se pou gen gras, paske ou menm k ap viv, se gras ke Bondye fè w. Se pou gen gras pou moun k ap viv bò kote w. Menm ke l fè w sa ki mal, ou pa ka rayi l, men se pou w renmen l. Menm ke peche a, l peche vre, men Bondye toujou renmen l. E sa fè nou menm antanke moun Bondye, nou dwa toujou renmen moun bò kote w la. Paske se gras. E sa fè ke Pòl pral di konsa, c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Ça ne dépend pas de vous, mais c'est le don gratuit de. Konbyen moun ki kwè se pa gras ki sove aswè a? Se pa zèv yo fè w sove. Se pa sa w fè. Se pa entèlektyèl la. Se pa lisans la. Alelouya. Se pa diplòm yo. Se pa fakilte yo. Se pa lè w vwayaje. Se pa lè w gen vwati a, se pa lè w gen pakèt kay, men se lagras de Ki viv gras Bondye! Se lagras di Senyè Jezi. E la Bib di ke nan plan Bondye a, nan Matye chapit premye yo, nou pral wè kòman ke nou wè pwomès sa reyalize lè Kris vin fèt. E lè Kris vin fèt, la Bib di, Jezi pase twazan, li pase twazan l ap fè ministè l sou latè. Pandan twazan, paske nan epòk sa, nan lè sa, pou yon moun sitwayen nan tan jwif yo, il fallait que li atenn 33 zan. Fò l te gen 33 zan. 33 zan, Jezi kòmanse ministè l, Jezi pase twazan sou tout latè, Jezi ap preche levanjil, l ap rele moun. E sa k fè ke lè Dye parèt nan jaden an, li di, Où es-tu, l'homme? L ap rele lòm, l ap kouri. Lòm a Bondye ap chèche lòm, lòm ap kouri, Bondye ap chèche l. Aswè a se pa ou menm k ap chèche Bondye, ba mwen konn ame li se Bondye k ap chèche w. Kèlkeswa kote w ye, Bondye ap chèche w. Menm ou anba pay, Bondye ap chèche w. Ou anba peristil la, Bondye ap chèche w. Ou se madjawe, Bondye ap chèche w. Ou ye nan kafou, Bondye ap chèche w. Ou gen kout bout nan men w, Bondye ap chèche w. Mouchwa wouj nan men w, Bondye ap chèche w. Kèlkeswa kote w ye, Bondye ap chèche w. Jezi se solisyon de tout pwoblèm. Aswè a, kèlkeswa pwoblèm ke w genyen, ou mèt vin jwenn Bondye, paske l se solisyon de tout pwoblèm. E aprè lè ke Jezi li fin fè ministè l, nan fen ministè Jezi, n ap wè y ap pale nan Matye, apati nan vèsè 17, 18, 19, Jezi pale de lanmò l. E Jezi, yo krisifye l, yo arete l, yo maltrete l. Yo krache nan vizaj li. Li pa janm di anyen anlè. Il était blessé, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Bay mwen kon la mi di nan san Jezi w ap geri aswè a. Kèlkeswa sa w genyen, se nan san Jezi w ka geri. Kèlkeswa pwoblèm nan, se nan san Jezi w ka jwenn solisyon. Anndan pwoblèm nan, se san Jezi ka mete w deyò. Nan pwoblèm ap andire a, kalamite a, maladi a, soufrans lan, se san Jezi ka mete w deyò. Priye di Bondye! Alelouya! Se sèl san Jezi. Son san presye. E san sa pap janm pèdi pwisans. Sa fè otè a chante chan an. Li di ke mwen monte sou montay ki byen wo a. Li desann nan vale ki byen fon an, san sa li ban mwen fòs, jou aprè jou, li pap janm pèdi pwisans, li monte sou montay ki byen wo a, amen, li desann nan vale ki byen fon an, san sa, amen, li ban mwen fòs, jou aprè jou, amen, li pap janm pèdi pwisans. Se la se sèl Jezi. Gen moun kote yo te antere, anba lakay, nan tout kote w te ye a, kote w te kondane a, se sèl san sa k al rachte w pou mete w deyò. Kèlkeswa kote w te kondane, kèlkeswa dyab ki te kondane w, aswè a vin deklare, Dye deklare ke w libere aswè a, paske san w gen tout pwisans pou l libere, san w gen pwisans pou l kase chenn yo, san w gen pwisans pou woule wòch yo, san w gen pwisans pou ta deplase montay yo, san w gen pwisans pou mete w deyò, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa peche a, paske Jezi se solisyon. Mwen pa konn konbyen moun aswè a ki nan yon pwoblèm, ki nan yon difikilte, men m vin pou m di, Jezi se solisyon. E Labib di, lè yo krisifye Jezi a lakwa, a Gòlgota, Jezi, yo pran kwa a, yo frape Jezi, yo krisifye l sou kwa a, yo mete yon kouwòn pikan nan tèt li. E anndan kouwòn pikan sa a, san l ap koule. Jezi pa di anyen, se pou mwen. Bib la di se pou ou san Jezi te koule. Tout kouwòn pikan yo met sou tèt li a, se pou ou menm Jezi te fè l. Yo kondwi Jezi a Gòlgota, alelouya. Yo mete kwa sou do Jezi. Labib di Jezi tonbe twa fwa. Jezi pa janm di non. Jezi pa janm re, gade, li pa janm kanpe anfas mesye yo. Men Jezi dakò soufrans lan. Di se pou ou menm menm Jezi te pran soufrans sa a. A Gòlgota, Bib la di ke yo lage Jezi sou bwa a. Imajine w yon moun menm jan avè w, li gen kò menm jan avè w, li gen gade, gade, li pa gen anyen ki diferan de ou, li gen men, li gen pye, li gen tout kò, li gen soufrans li ka santi nan kò a. Lè yo lage nonm nan sou bwa a, yo lage l yon manman klou, yo kloure nan men li, anndan l ap kloure nan klou a. Jezi pa di anyen, Jezi sipòte soufrans yo. Yo pran de pye l, yo kole de pye yo ansanm, yo alonge l klou, yo kloure l ladan l, yo pann li sou kwa a. Lè yo pann li, Jezi pa janm di Papa, gade Jezi tout zanj yo se pou li. Si l ta rele dè milye de zanj vin pote l sekou, yon sèl grenn zanj sèlman te ka elimine tout lemonn. Men Bondye nan gras li, nan konpasyon l, pandan Jezi sou kwa a, Jezi di Pè padone lè, paske ils ne savent ce qu'ils font. Aswè a Jezi mande padon pou aswè a. Jezi padone peche w yo deja. Se ou poko vini. Peche w yo padone deja. Jezi peye pou peche w yo deja. A la kwa, a Gòlgota, peche w yo peye deja. Se tann Jezi ap tann ou pou l enskri non w nan liv de vi a. Alelouya! Kriye alelouya! Lè w fè yon bon acha chèk sa moun ke w ye. Menm kote fèt tou piti dyab chwazi w nan vant manman w depi w leve w bòkò aswè a m di w Jezi peye pou dòt peche w la paske gen moun pandan yap viv la kounya yo gon dèt pou yo peye gen moun ki gen bèf malgre yo paka manje malgre anndan peyi sa anndan peyi yo di gade yo lòk peyi a yo jete kle a nan lamè yo paka jwenn li gen moun ki paka manje. Gen moun ki pa ka bwè, gen moun ki pa ka peye lwaye kay, poutan l gon dyab ki di fò l ba l bèf, l ap fè sakrifis pou l bay bèf manje, li pral fè sakrifis pou l achte gwo kwe kochon pou l bay dyab manje, lè l fin bay dyab la manje, dyab la ap manje l met dèyè l, aswè ap vin di w Jezi peye pou peche w yo, men kèlkeswa ou te gon kontra ak dyab, pandan fen lane sa, ou mèt nye kontra sa, vin jwenn Jezi, vin kache anba zèl Jezi, paske Jezi se solisyon, li se solisyon tout dyab kanpe devan w pa ka goumen avè yo, tout demon, tout lisifè, dyab anba lanmè, dyab anba tè, dyab sou tè, dyab nan lespas, Jezi se soli. Zobo bare. Alelouya! Malfektè bare. Hey, paske m anba san, fanmi bare. Paske m anba san, tonton bare. Paske m anba san, ayo a. Gen moun se pwòp manman l ki se yon dyab ki vle manje l. Se pwòp manman l dyab la devye l devan fas li. Se manman l ki vle detwi l. Se papa l ki vle detwi l. Se yon frè k vle detwi l. Men aswè a gen solisyon anba san Jezi. Menm kwa manman pa vle wè w, y ap bay kout poud. Yo ranje manje pou ou depi w anba san a yo a, pwazon an pa ka pete fyèl ou. Konbyen moun ki kwè pawòl sa aswè a? Di alelouya! Depi w anba san a yo a, menm ke nèg vle ba w kout lame monte, gen moun k ap viv nan ap vann nan mache a, li di fò l voye pise nan plas la. Paske e pa pise pou voye, men se san Jezi pou voye. E pou voye san Jezi, il fallait ke w kache anba san a yo a. E pa moun ki deyò ki pa konn Jezi non, men moun ki aksepte Jezi, li gen otorite pou jwe san, pou l tire san nan plas kote w chita. Gen kout poud yo tòd, moun ki anba san Jezi, kout poud pa ka touye w nan mache a, kout poud pa ka fè pye w anfle, paske pye w tranpe dans le sang de Jésus, paske nan san Jezi gen sekirite, nan san Jezi gen solisyon, nan san Jezi gen lavi, nan san Jezi gen lapè, nan san Jezi gen rejwisans, nan san Jezi gen trankilite, nan san Jezi gen sentete, nan san Jezi gen sanktifikasyon, nan san Jezi gen lanmou, nan san Jezi gen pataj, nan san Jezi gen kominyon. Paske san koule pou l rann nou, pou mete nou ansanm, gen solisyon nan san Jezi.